tande yon moun w ap plenyen de kowonaviris, m ap sanksyone w pou sa. Ou manque de la foi, d'avoir connecté à le monde ou pa konekte avè m mwen menm. E m ap mande fidèl mwen, depi w bezwen, pran lari. M poko sou sa la, m pa vle deklanche, men pa sou sa m ye. E m ta konnen m gon fidèl mwen, ou bezwen. Ou pa pran lari, jou m konn sa, m fè w kado yon transfè. M ta renmen w kanpe met men w nan pòch ou sou viris la, sou kowona a. Fè bwòdè w. Ou menm, si w pa gen pòch, men ou menm ki fanm mete men w nan tay ou. Fè bwòdè w sou kowonaviris la. Nan non Jezikri m ap fè bwòdè m. M pa gen kè sote. Non, sou bwòdè m mwen ye. M pa gen kè sote. J'ai tout à gagner, rien à perdre. Ou konprann? Lè moun nan santi w, m santi m an bwòdè, m santi m ap fè yon kay bwòdè m sou kowonaviris. Sè Denise Esther, sè Esther Ganthier, tout mesye dam Lafleur yo, konprann, sè Alix nan Pennsylvania, konprann.